Hey tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Donk, byenvini nan nouvo videyo sa mwen pote pou nou yon Abo Story. Chak tan Abo Story yo pi mal ke yon lòt. Oh my God! Nan Abo Story jodi a, mwen pote pou nou yon istwa de yon abone ki te ke yon mennaj sè l te devyèje l. Si w panse istwa sa ap enterese w, rete jiska lafen, like, kòmante, pataje epi abone ansanm avèk chanèl la si w poko abone, aktive klòch notifikasyon konsa chak fwa m poste yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou di w ke mwen poste yon nouvo videyo. Bon! M pral rakonte istwa a, m ap eseye gade sanfwa m. Parce que je vous ai déjà dit que les garçons, ils sont bêtes. Donc, je vous mens pas. Alors, m ap kite nou ansanm avèk entwodiksyon videyo an, epi m ap reprann nou talè. Ok, istwa sa pase, demwazèl sa nou ap rele li Jacqueline, nou ap rele endividi an malfektè. Ok guys, so istwa sa pase Jacqueline, lè Jacqueline t ap fè uityèm ane. Donk yon moun k ap fè uityèm ane nan ka nan laj 12 an oubyen, non, 13, 14 an. Vwala, 13, 14 an. Alò, Jacqueline se moun Okay, li t ap viv ansanm avèk fanmi li nòmalman, epi sè li an te gen yon jenòm ke li te renmen ansanm avèk li. Jenòm nan te konn fè antre sòti nan kay lan san pwoblèm, se mennaj sè l, nanani nanana. It's ok! Epi Jacqueline te gen yon best friend li, yon zanmi l, yon bon zanmi l. Epi yon jou, papa Jacqueline vin di Jacqueline konsa, ann ale nan yon plaj. Li te ban m non plaj la wi, but m bliye. Epi Jacqueline di a, m pa prale nan plaj bagay sa yo. Epi papa bon zanmi Jacqueline nan ale nan plaj la ansanm avèk papa Jacqueline. Te gen yon fèt, fèt la se paske sè mennaj sè Jacqueline nan, sa vle di mennaj sè Jacqueline nan gen yon grand sè l ki t ap gradye nan nursing, ki se syans enfimyè je pense, m panse se konsa, wi se konsa yo di nursing, yes. Li t ap gradye nan nursing, donk yo te fè yon fèt, te gen yon fèt lakay ti gason an, sa nou rele malfektè a, te gen yon fèt. Sè malfektè t ap gradye nan nursing. Epi, se sèlman Jacqueline ki pa t ale nan fèt lan. Epi, Jacqueline Zemi pa yon moun kòmsi ki renmen foul, ki renmen kote gen pil moun, ki renmen pil bwi, eksetera. Li te chwazi pa t ale nan fèt lan. Epi, vin gen tire sou plaj lan. Donk, manman, alò, fanmi Jacqueline te oblije ale gade sou plaj la paske yo konnen papa Jacqueline te sou plaj lan. E papa best friend Jacqueline nan te sou plaj lan. Ok, donk yo tout prale, e yo di Jacqueline konsa, ale nan fèt lan ki gen kay malfektè a, paske nou pa ka kite w nan kay lan pou kont ou, paske li te nan aswè. Domaj pou papa best friend Jacqueline nan, misye pran yon katouch nan je, li mouri. Domaj pou li. Jacqueline ap fè ti resiyans, bagay sa yo, li pa vle ale, li di l pa di l ale. Men kòm manman l di l ale, li pa t vle rete la pou kont li, e plis se te nan nwit, so li ale nan fèt la. Lè l rive nan fèt la, malfektè byen akeyi l, bagay sa yo, mete l chita yon kote, eksetera. Epi malfektè ba li bwè yon bagay ki gen alkòl. Malfektè al chèche bwason pou li, epi li ba l bwè yon bagay ki gen alkòl. Epi manmzèl menm sou. Li sou. Lè manmzèl fin sou, malfektè anfrajele manmzèl. Ok, li anfrajele manmzèl. Ti sè mennaj ou fè sa. Brèf. Epi, men Jacqueline pa janm konn sa k ap pase Jacqueline sou, Jacqueline kòkòy. Epi, malfektè mennen Jacqueline lakay li. Bon, anfèt, move chans pou Jacqueline, Jacqueline nan yon chanm pou kont li. Li nan chanm pa l. Li chaje san sou li. Lè Jacqueline leve a demen maten, tout kò Jacqueline ap fè l mal, janm Jacqueline ap fè l mal, ti chouchoun li ap fè l mal, li wè l gwo bann san sou li. Pou li menm, li panse se règ li ki vini. Li panse se doulè règ li genyen. Li pa janm konn anyen. Se an demen si Dye vle a menm, malfektè ap eksplike Jacqueline tout sa l fè Jacqueline. Tchee! Malfektè ap eksplike Jacqueline men sa l fè l, men sa l fè l, men sa l fè l. Epi malfektè ap fòse Jacqueline pou Jacqueline al renmen avèk yon ti kouzen l. Oh Lord. Sa ki toujou fè m mal nan istwa se ke lè nou viktim bagay sa yo nou pa pale. Pa dwe kenbe sa pou nou, fòk nou pale. Ok. Epi malfektè vin ap fè Jacqueline chantaj, ap di Jacqueline konsa l ap fè tire l si l pale, l ap fè tiye l. Anplis, malfektè gèlè te gen zanmi l ki gen zam bagay sa yo. Ou konnen timoun, timoun like uityèm ane li pè. Li di l m ap fè tire w depi w pale. Epi a chak fwa ke sè a ansanm avèk misye kòmsi li toujou wè Jacqueline pa apresye misye, Jacqueline toujou ap ba misye move jan, epi sè a toujou ap di oh pa respekte l bagay sa yo, epi misye ap di wi ou manmzèl pa respekte m vre bagay sa yo, e li pa respekte m li toujou ap manke m dega, but misye konnen kisa l fè ki fè Jacqueline toujou ap manke l dega ki fè Jacqueline pa vle wè l, but Jacqueline pa janm di anyen. Jacqueline vin arive pati avèk sè l lan tou, m kwè sè l lan vin arive pati tou. Èske sè l la pati? M pa sonje si sè a pati non. But li menm li pati, epi misye vin mande sè a nimewo telefòn Jacqueline. Li vin mande sè a nimewo telefòn Jacqueline, epi sè a pa menm mande misye sa pou l fè Jacqueline, alòske w konnen ke li pa gen bon lè ansanm avè l, ou konnen Jacqueline pa gen bon lè ansanm avèk mesye w la, ou ba l nimewo telefòn Jacqueline. Li ba misye nimewo telefòn Jacqueline, misye kontakte Jacqueline bagay sa yo, li di Jacqueline oh, e mwen ki te pran vijinite w, sa n ap fè, n ap marye? Depi m tande yon vagabon ap fè frekan konsa m santi m ta bwè san. Di Jacqueline oh kòm e mwen ki te fè w sa n ap marye. Jacqueline sal li, Jacqueline reveye konsyans li, Jacqueline bloke l. Ok, Jacqueline bloke l. Le pire dans l'histoire se ke jiska mentnan Jacqueline pa janm di pèsòn sa. Li pa janm di menm sè l la sa. Jacqueline di m li rakonte 2 moun istwa sa. Mwen menm avèk mennaj li genyen an. Li pa janm di pèsòn sa. Li di m jiska prezan, lè mennaj sè l ap antre nan kay, m pa konnen si l gen lòt sè, m pa konnen si se toujou menm sè a, li di m lè mennaj sè l lan vin nan kay lan, li pa alèz. Jan yon lòt moun, se pa malfektè non, se yon lòt moun, jan li toujou pa alèz, li toujou ap mefye l, li pa janm pale ansanm avèk li, li toujou, nou konprann, m pa konnen si, li di chak tan sa ap plede repase nan tèt li, li jis mefye l. So, men mwen panse ke Jacqueline ou pa sipoze kòmsi refème a ou menm paske se pa tout moun ki konsa, fòk ou aprann de sa ki rive w lan pou w avanse, paske gen de moun ki pa vrè, se pa tout moun ki gen menm entansyon an. M sur ke moun kòmsi ki nan vi sè w lan kounya, se pa, aksyon sa pap repwodui ankò, paske ou aprann de li, mwen panse w ap fè gaf mye. Ou konprann? Mwen panse w ap fè gaf mye. Donk, epi m twouve ke ou fò menn. Si w ka kenbe yon bagay konsa sou konsyans ou, sou lestomak ou, pa janm pale, je te jure ke ou fò. Men kouraj lan, li te manke paske ou te dwe pale, ou te dwe avili vagabon an. Yon vagabon konsa, ou te dwe avili l. Ou te dwe fè moun pou li. Ou te dwe fè tout mond lan konnen men ki moun ki entèl. Men domaj ou pat fèl konsa, men mwen espere ke yon lè misye ap peye tout sal fèw. Mwen espere yon lè misye ap peye sal fè a. E lap peyel, lap peyel avèk bonis dèyèl. Je te jure ke lap peyel, lap peyel ak bonus. Lanfè se sou tè a li ye. Lanfè a se la li ye. Sa w fè a wap peyel tôt ou tard. Ou pa peye l nan jenès ou, w ap peye l nan vyeyès ou. Ou pa peye l nan anfans ou, w ap peye l nan adolesans ou. Lanfè a e la li ye, pa gen de kote lanfè a ale. Karma egziste. Sa w fè se li w wè. Le karma. Sa w fè se li w wè. Ou travay pou byen, w rekòlte byen. Ou travay pou mal, ou rekòlte mal. Se ou menm ki pral chwazi kisa w vle travay pou li pou w ka rekòlte sa w vle a. Donk vwala, mwen espere ke istwa sa te ouvè zye nou, istwa sa te aprann nou. Pataje avi nou ansanm avèk Jacqueline nan kòmantè yo. Di m sa nou panse, like, pataje pou fè yon lòt moun aprann de istwa sa tou. Konsa plis moun ava fè gaf. Ok, plis moun ava fè gaf. E sè Jacqueline nan tou, ou twouve ke sè w pa alèz ak mennaj ou, like li pa, swa pa respekte l ou kwa ke se swa, chèche konn sa k genyen, poze kesyon. Se pa nèk di, humm, ou pa respekte mennaj mwen, ou toujou sou si, no. Poze kesyon, pale avèk sè w, se ti sè w, chita, met ti sè w pale, di m, chérie, qu'est-ce qui ne va pas? Bon brèf, mwen espere ke istwa a te aprann nou. M ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Si w ap gade jiske la, tanpri mete nan kòmantè yo malfektè stipid. Ok, malfektè stipid. Si w ap gade jiske la. M ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Bye bye tout moun. Que du love! Malfektè stipid. Bye!